kominote entènot nou yo, tout moun ki deja abòne avèk chanèl YouTube la. E ou poko fè sa, al fè sa kounye a paske li enpòtan pou w konnen enfòmasyon sa yo. Non pa m se Doktè Cadet Blandy, se zanmi nou, frè nou, sitou sèvitè nou ki pwal pale avèk nou sou nouvo kowonaviris la ki se kovid 19. E n ap bay aksè tou ak Blang e Kellie Blang pou chanèl YouTube yo a kapab pibliye e mesaj sa pou popilasyon an. Kote li enpòtan e nesesè. A mon avis, se tout yon responsabilite ke tout pèsonèl medikal nan peyi a ta sipoze bay tèt yo pou yo fè yon kanpay de sansibilizasyon. Swa se nan fanmi yo, nan katye yo, nan antouraj yo, sitou nan zòn ki plis rekile nan peyi a. Paske moun sa yo gen mwen daksè a lenfòmasyon. Lè nou gade maladi sa k ap fè aktyalite nan mond lan, menm peyi ki endistriyalize, li menm li mete ajenou. Gen peyi se èd yo mande. E nou menm ann Ayiti ki gen yon sistèm de sante ki pa kanpe sou anyen. Fòk nou klè, fòk nou klè ak konsyans nou. Fòk nou konnen sa p ap fonksyone byen nan peyi a. Alò, m panse ke si moun sa yo mete tèt yo ansanm, yo fè kanpay medikal lan, yo fè kanpay de sansibilizasyon an, moun sa yo kapab pran konsyans, yo kapab fòme e enfòme moun sa yo. Kowonaviris lan se yon famiy de viris ki fèt an fòm de kouwòn. Corona an laten ki vle di kouwòn. Nou eseye konpwann ke se pa premye fwa sa rive. Lè n fè retwospeksyon nan lèzane 2002, 2003, yo te pale nou de SRAS, ki se sendwòm respiratwa egi sevè, ki t ap bay anpil pwoblèm ke yo te detekte an Chin, ki te fè plis pase 774 mò, yo te resanse plis pase 8000 ka, ki te nan plis pase 30 peyi nan mond lan. Lè nou monte vè lèzane 2012, 2013, yo te pale nou de sendwòm respiratwa du Moyen-Orient ke yo te detekte, ke yo te dekouvri an Arabi Sawoudit, ki te fè plis pase 567 mò, e yo te resanse plis pase 1589 ka, e ki te nan plis pase 26 peyi. Sa vle di se pa premye fwa sa rive. Maladi sa yo sot site la yo, yo di nou soti nan animal. Yo pale de chauve-souris pou SRAS e dwomadè pou sendwòm respiratwa du Moyen-Orient. Men pou nouvo kowonaviris sa, ki se kovid 19 la, ke yo detekte an Chin. Yo wè plizyè ka an Chin, a Wuhan, ki se kapital de la pwovens de Hubei. Yo wè ki t ap bay pwoblèm, yo dekouvri maladi sa a. Alò nou menm, maladi sa a, fòk popilasyon an konnen ki jan yo ka idantifye li, fòk yo konnen sitou metòd de prevansyon yo. Lè yo pale de kowonaviris la li menm, yo di ke plis pase 80 pousan de maladi sa, li beniy. Men yo wè 15 pousan kapab grav e 5 pousan kapab kritik. Gen moun ki gen maladi sa ki pa prezante okenn sentom. Yo di moun sa yo asentomatik. Men moun sa yo ka transmèt maladi a, moun sa yo trè kontaminan. Gen moun ki gen maladi sa tou ki prezante de sentom benen, sètadi de lejè sentom. Moun sa yo ka gen sa yo gen, sa yo rele fyèv lan, yon fyèv ki pa vrèman elve, yon fyèv ki al nan 38 degre. Ka gen yon tèt fè mal oubyen fatig. E pli nòmal, moun sa yo pa merite pou ospitalize yo. Moun sa yo ka rete lakay yo, yo izole lakay yo, oubyen nan yon andwa kèlkonk, tou depann de desizyon otorite sanitè yo. Gen moun ki gen maladi a ki prezante tout sentom yo, avèk tout siy de gravite yo. Gen moun non sèlman k ap gen yon fyèv ki trè elve, ki gen yon fòt sefale, sa vle di tèt li fè l mal anpil, mal de gòj, ki genyen sa nou rele esoufleman, ki gen difikilte pou l respire. Gen moun ki gen doulè o nivo dè misk, sa nou rele myalji jeneralize an, poliatralji, sètadi doulè o nivo dè zartikilasyon. Gen moun tou ki prezante difikilte respiratwa. Difikilte respiratwa la li menm, li konn fè alizyon a moun nan konn prezante yon nemoni bilateral. Nan sans sa, moun sa kounye a la li vin ap pèdi to doksijèn ke l ta sipoze gen nòmal pou kò a fonksyone. Paske pwoblèm nan li menm li nan alveyòl yo. Nan alveyòl yo, kote echanj lan fèt antre gaz kabonik k ap soti nan san avèk oksijèn k ap soti deyò k ap rantre nan poumon an, la bloke, li anfle. Moun sa vin an ipoksi, li vin bezwen oksijèn. E sa fè moun sa yo yo menm, yo bwanche yo sou respiratè, yo mete yo nan oksijèn. Gen moun ki konn pèdi konesans, moun sa yo yo oblije fè entibasyon pou moun sa. Yo ospitalize moun nan dabò, yo fè entibasyon pou moun nan, epi yo gon swen de reyanimasyon ap fè pou moun nan. Moun sa yo prezante fòm ki pi grav la. Moun ki prezante pwoblèm kapab di w evènman gastwoentestinal yo, tankou noze, dyare, vomisman. Gen nouvo sentom yo dekouvri sè dènye moman lakay jèn sitou. Gen moun ki pa gen, ki pa ka pran gou manje, ki pa ka pran gou anyen nan bouch yo. Gen moun ki pa ka pran odè anyen, ki pa ka pran sant anyen, sant anyen ditou. Yo pale de la perte de l'odorat ki se anosmi nan langaj medikal la e la perte de du goût ki se agezi. Metòd de prevansyon an kisa li ye? Se fason ou kapab fè pou pa pran maladi a. Omwen yon mèt n ap gen distans a yon moun. Nou pa konn kiyès moun paske gen moun ki asentomatik, pa bliye ke m di nou sa. Men moun sa yo ki pa prezante kenn sentom nan, okenn sentom nan, moun sa yo, yo kontaminan, sètadi ke yo ka transmèt maladi a. Yo mande ke pou lave men w souvan avèk dlo, avèk savon, pandan 20 segond. Si toutfwa ou pa gen savon avèk dlo disponib, ou ka gen jèl idwoalkowolik ou solisyon idwoalkowolik. Se yon maladi ou ka ratrape nan goutlèt, sa yo rele postiyon an, lè moun ap pale, lè moun ap etènye oubyen lè moun ap touse. Goutlèt ke li pwojte yo, yo menm yo ka gen viris la ladan l, ou menm ki pwè moun sa, ou gen dwa ratrape viris lan pa inalasyon. Yo pale nou tou de men w. Men w kapab touche yon kote ki enfekte, yon sifas ki enfekte kèlkonk. Men w sa, ou pa lave men w, w al pote men w nan vizaj ou. E yo wè ke chak moun manyen vizaj yo omwen yon fwa pa minit. Sa vle di li menm li otomatik. Ou manyen, ou manyen ne ou, ou manyen zye ou, ou ka manyen bouch ou. La tou, se mwayen ke ou ka pran maladi a. Gen moun ki pran maladi a, swa se al nan foul, oudimwens se nan bay lamen, se akolad, yo menm, san ke yo pa rann kont. Fò n trè veyatif, paske yon maladi ki transmèt konsa, li trè trè fasil pou l kontamine yon pakèt moun nan yon laps de tan. E se sa k ka rive la, paske fwaye maladi a ki se an Chin, li gentan nan tout mond lan. Yo pale de peryòd denkibasyon. Peryòd denkibasyon an se delè oudimwens tan ke ou ratrape viris lan, tan ke l fè nan ou menm pou l devlope premye sentom yo. Peryòd denkibasyon de nouvo kowonaviris lan, yo wè ke li de 2 a 14 jou. Li gen yon mwayèn ki se 6 a 7 jou. Si toutfwa moun sa soti nan yon rejyon ki a risk, ki si l prezante sentom yo, nou p ap kouri di li gen kovid 19 la, nou p ap kouri di sa. Paske gen twòp maladi ki se dyagnostik diferansyèl avèk kovid 19 la. Gen sendwòm gripal, gen maladi respiratwa yo ki kapab prèske menm. Lè yo fè yon rapò de sèks, yo wè plis gason enfekte pase fi. Yo wè plis gason mouri pase fi. Lè yo fè yon rapò de laj, yo wè toutan moun nan gen plis laj, 60 odela, yo wè moun sa plis vilnerab e plis fasil pou l mouri pa rapò yon jèn. Men se pa paske jèn nan pa mouri. Dènye nouvèl ke nou genyen, nou wè gen timoun, gen bebe ki mouri, gen anfan ki mouri, genyen adolesan, genyen jèn adilt ki mouri, sa vle di pa gen moun ki egzan nan sans sa. Jèn adilt la gen dwa pran maladi a, li menm, li kontamine, li se yon kontaminan, li ka transmèt li. Se sa fè tout moun sipoze pran prekosyon ke otorite sanitè nan peyi nou mete devan nou. Byen ke nou konnen sa k genyen an Ayiti, pa rapò sistèm de sante ke n genyen an. E sa fè m di ke tout moun, tout pèsonèl medikal ki gen konesans nan sa, sipoze fè kanpay de sansibilizasyon, swa se sou entènèt, swa nan zòn ki pi rekile yo, swa se nan antouraj yo pou wè kòman nou ka fè fas avèk maladi sa. L ap trè fatal pou nou, pou n evite le pire. Lè n ta pran moun sa ki bezwen yon swen de reyanimasyon, yon swen entansif nòmal nan peyi nou, fòk nou onèt avèk tèt nou, nou pa gen sa. Dirijan ki te la avan yo pa fè sa. Dirijan k vini yo pa fè sa. Dirijan k pral vini an, dirijan ki la yo, m ta swete yo pran sa kòm yon leson pou yo kòmanse pa mete de zopito avèk estanda entènasyonal, envesti plis nan sante. Men m ta swete pandemi sa fè nou repanse peyi a. Nou menm k ap viv nan peyi a, nan peyi a k ap di nou renmen l tout bon vre, fòk nou pwouve n renmen l. Anpil nan nou vwayaje, nou wè kòman sistèm yo fonksyone. Nou malad isi, n al lopital lòt bò. Men kounye a nou pa ka malad isi pou n al lopital lòt bò paske tout peyi gen pwoblèm pa yo. Yo ka fè prelèvman o nivo dè fos nazal e o nivo dè lagòj. Yo ka fè tès sewolojik sangen tou. Se sa k ap pèmèt nou konnen ke si moun nan gen kowonaviris ou pa. Gen tès ki konn pran 24 è, kounye a la, moun yo trè avanse nan etid yo, gen tès ke se kèlke minit li pran, 5 minit. Pou kounye a la, nou poko gen oken vaksen. Paske gran laboratwa k ap travay pou vaksen yo pale de 12 mwa, gen nan yo k pale de 18 mwa pou yo vin ak yon vaksen. Nou konn kisa sa ka fè. Avèk vitès maladi sa ap kouri la. Gen moun ki prezante sentòm lejè yo, se toujou sa n ap fè, n ap ba w medikaman, n ap ba w trètman palyatif ou sipòtif, ou dimwens trètman sentomatik. N ap ba w medikaman pou ka ede yo. Si yo gen rim, n ap ba w medikaman pou sa. Fyèv yo genyen, n ap ba yo parasitamòl, ou Tylenol, ou Doliprane, ou acetaminophen. Paske yo pa dakò ke nou bay moun sa yo anti-enflamatwa non esteroyidyen, paske yo wè medikaman sa fè pli de mal ke de byen. Nou pa oblije ospitalize yo paske yo pa gen sentòm ki grav pou merite ospitalizasyon. Moun ki bezwen ospitalizasyon yo, se nan swen entansif le pli souvan yo mete yo. Moun sa yo kounye a la, gen medikaman syantifik yo, moun k ap fè rechèch yo, met panse ke ka gen efè sou moun sa yo, yo pale de idwoksiklorokin plis azitwomisin. Gen nou k pale de miflokin ki gen efè sou kowonaviris lan. Men, di se pèsonèl medikal pou ki preskri medikaman sa. Paske medikaman sa gen anpil efè segondè. Yo wè ke sa kite sa yo rele fibwoz pilmonè. Fibwoz pilmonè, nou konn wè ki sekèl sa tou nan moun ki fè sa yo rele tibèkiloz pilmonè. Lè menm lè fin trete de patoloji a, apre 1 an, 2 zan, 3 zan, li konn prezante pwoblèm sa yo tou, yo wè kowonaviris gen sa kòm sekèl. Nan sans sa, sa k pi enpòtan se prevansyon yo pou nou fè. E distans lan enpòtan, fòk moun nan lave men l souvan, lave men w souvan avèk dlo e savon. Sa yo enpòtan anpil, fòk nou fè sa yo pou nou ka pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou, zanmi nou, pwoteje moun ki nan antouraj nou, pwoteje katye nou, pwoteje peyi nou. Poukisa n pa ka di pwoteje lemond? Nou menm, nou menm, nou kapab mete sa yo an aplikasyon pou nou wè kòman n kapab fè fas avèk nouvo kowonaviris sa, menm si ke sistèm sante nou an pa prepare. Mobilizasyon an sipoze fèt nan tout kwen peyi a pou nou wè kòman n kapab sibziste a yon tèl fleyo. Pa bliye al abòne avèk chanèl la pou lòt videyo. Merci à la prochaine.